Bonjou, bonswa, a chak frè, a chak sè, e a chak fanmi. Sa depan lè kote ke ou pral gade videyo sa. Se moman priyè a ki antre lakay nou. N ap sou Facebook mwen, sou YouTube non. Non se Wadner Brutus. Lè w abone e chak videyo nou lage ou jwenn li. Se sou Facebook w ap pataje l osi pou moman de priyè sa kapab ale pli lwen. Paske nou rive nan yon moman, se le moman pou n ap priye, se le moman pou n ap chache fas Bondye. Men jis avan ke nou priye, nou pral li nan Sòm 37, le vèsè 4 a 5. Le Sòm 37, le vèsè 4 a 5. Le vèsè 4 di, Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. N ap reli vèsè 4 la, Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Le vèsè 5 di konsa, Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Devan sitiyasyon, pwoblèm, fè Bondye konfyans, l ap aji pou ou. Devan lamè wouj, fè Bondye konfyans, l ap aji pou ou. Devan sitiyasyon yo, mete konfyans ou nan Bondye, l ap aji pou ou. Byeneme frè e sè, zanmi m yo, frè m yo, sè m yo, chak fanmi ki toujou ap priye ansanm avèk nou, mete konfyans nou nan Bondye e l ap aji pou ou. Le pèp Izrayèl devan lamè wouj, Bondye te aji pou yo. Danyèl nan fòs o lyon an, Bondye te aji pou li. Chadrak, Mechak, Abèdnego te mete konfyans yo nan Bondye e yo te aji fwa yo. Lè yo te lage yo nan founèz adant, Bondye te aji pou yo. Se sa Sòm 37, le vèsè 4 a 5. Recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et il agira. Ou vle Bondye aji pou ou nan pwoblèm ou yo? Nan sitiyasyon yo? Nan dlo nan zye w k ap koule ou pa kapab ankò yo? Pafwa ou santi ou imilye. Pafwa yo rejte w nan sosyete a. Fè Bondye konfyans, l ap aji pou ou. Nou pral priye ansanm, m pa konnen si se nan machin ou ye nan moman sa. M pa konnen si se nan travay ou ye. M pa konnen si se nan mezon lakay ou ou ye. Men ou bezwen asire w ke ou pral pale avèk Bondye. Lòske w ap pale ansanm avèk Bondye, di l egzakteman pwoblèm nan. Pa fè wout kwochi. Men avan w vin devan Bondye, li gentan konnen tout sa ke ou bezwen an. Mete konfyans ou nan Bondye, l ap aji pou ou. Devan pwoblèm yo, devan sitiyasyon yo. Ou konn konbyen sèkèy Bondye kraze pou ou? Ou konn konbyen antèman Bondye anvwaye pou ou? Ou konn konbyen tou Bondye bouche pou ou? Ou konn konbyen konplo ki te fèt pou pa t egziste, Bondye kraze yo pou ou? Se li menm ki di sa, Non Sòm 37, le verset 5. Recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et il agira pour vous. Bondye ap aji pou ou, men fè l konfyans. Aji fò, pran yon pozisyon pou nou kapab priye ansanm. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ki abite w nan syèl la, ou menm ki se Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen, pa gen tankou w e pap janm gen tankou w. Nou apwoche devan twòn ou pou chak pitit ou yo ki malad, pou chak pitit ou yo ki ap soufri, pou chak pitit ou yo ki gen dlo nan zye, pou chak pitit ou yo ki sou kabann lopital, ki nan sal operasyon, ki nan sewòm, swa ki nan oksijèn, swa ki ap soufri lakay yo, swa ki gon pwoblèm kèlkonk yo pa konnen kisa pou yo fè. Menm jan w te fè l pou Danyèl nan fòs lyon an, aji pou pitit ou yo konsa. Menm jan w te fè l pou Chadrak, Mechak, Abèdnego nan founèz adan, fè l konsa. Menm jan, Senyè, ou te fè l pou Batime ki te avèg, ou te fè l wè. Éternel notre Dieu, gen pitit ou k ap kriye, gen pitit ou k gen dlo nan zye, gen pitit ou k pa kapab ankò, gen pitit ou k pa wo, k pa anba. Men nou konnen ou se Bondye, nou konnen ou se Mèt. Apre w pa genyen e p ap janm gen Senyè. Devan sitiyasyon, devan pwoblèm yo, aji pou pitit ou yo. Éternel notre Dieu, gen pitit ou yo k ap kriye, gen pitit ou yo k ap rele, gen pitit ou yo k pa kapab ankò Senyè. Di yon mo Senyè, pale, aji Senyè. E nou kwè nan ou. Nou konnen ou se Bondye, nou se tout nou. Devan pwoblèm, devan sitiyasyon, sa k ap soufri, sa ki malad, sa gen dlo nan zye, sa pa gen a ki rele, pa gen a ki reponn, ke ou kapab pale pou yo, ke ou kapab aji pou yo, Senyè. Fè nou gras, fè nou santi prezans ou. E si nou priye w, se pa paske nou bon ni nou diy, men se nan non Jezi ki vi, ki demè o syèk dè syèk. Amèn. Amèn. Zanmi m yo, mete konfyans nou nan Bondye. E fè l konfyans, l ap aji pou nou. Recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et il agira. Ke Bondye akonpanye nou. Ke l avèk nou. Fè Bondye konfyans. Met konfyans nou nan li. San dout. E l ap aji pou nou. Menm jan l te fè l pou Chadrak, Mechak, Abednego, l ap fè l pou nou. Ke Bondye akonpanye nou. Pa bliye, lè w abòne, mete l sou tout, chak videyo nou lage, ou kapab jwenn li. Ke Bondye akonpanye nou. Tande, ke Bondye akonpanye nou. Mete konfyans ou nan li. Paske Jezi la, l ap toujou la. Li pa chanje e l p ap janm chanje. Mete konfyans nou nan Bondye. Pwoblèm yo prale lè lòske nou priye l. Kèlkeswa pwoblèm nou gen, yo prale. Men fè Bondye konfyans. An nou imilye nou devan Bondye. Fè Bondye konfyans, l ap aji pou nou. Kèlkeswa pwoblèm li ye a, flechi jenou nou devan Bondye. Devan pwoblèm yo, devan sitiyasyon yo, l ap aji pou nou. Ou dakò? E lè w ap priye wi. Depi nou priye wi. Fè Bondye konfyans. L ap aji pou nou. Ke Bondye akonpanye nou.